Konn. Kòman nou ye? Ok, nou wè bèt sa, se youn nan bon bèt pou moun manje. Sitou nan legim, m renmen l anpil. Men, se yon bèt tou ki anseye nou anpil leson. Sa se yon krab. Nou wè krab la? Krab la se yon bèt ki egoyis anpil. Ou wè si ou pran yon pakèt krab, ou mete nan yon bokit, ou mèt soti Florida w al New York, ou soti Florida w al Ayiti a pye, ou retounen, w ap jwenn yo nan bokit la. Youn rete kole ak lòt, mare. Ebyen se konsa anpil moun fonksyone. Gen anpil moun se krab yo ye. Sa vle di ke si yo pap avanse, yo pa vle yon lòt avanse. Si yo pap pwogrese, yo pa vle yon lòt pwogrese. E se santiman sa mwen k devlope lakay anpil, anpil Ayisyen. Ou konprann? Depi yo pap avanse, piga w avanse. Depi yo pap fè pwogrè, piga w fè pwogrè. W a sezi pou wè ou gon sè, li tounen yon krab. W a sezi pou wè ou gon frè, li tounen yon krab. W a sezi menm pou wè ou gon mari, ou gon madanm, li kapab tounen krab. M pa bezwen di w pou zanmi. Alò, jodi a mesaj mwen pou ou, ou menm k ap tande m, ou menm k ap gade m la, si w ta remake ou nan mitan yon pakèt krab, e Bondye ta fè yon efò, li mete w deyò, pliz tanpri, pa retounen nan mitan krab yo. Paske krab la se yon movèz espri li ye. Paske krab la se la l la pou l bare, se la l la pou l avanse. Kòman w ta panse? Si yon Ayisyen oubyen yon fanmi w, yon frè w, yon sè w, ale li ouvri yon biznis, li fè yon bagay. Men sa l fè a, depi se Ayisyen li ye, li nan avantaj mwen. Se pa oblije mwen menm ki fè l. Yon Ayisyen ka fè l. Yon Ayisyen ka fè nenpòt bagay. Depi l fè l, li nan avantaj mwen. Ke w le veuilles ou non, paske se yon Ayisyen ki fè l. Donk, m pa ka prale pou m kraze l, pou m detwi l, ou konprann, pou m fini avè l. Paske se yon Ayisyen ki fè l. Donk, men, depi w gen espri krab la nan men w, ou nan ou, ou pa wè sa. Ou wè piske se pa mwen k ap fè tèl bagay, piga entèl fè l. Piske pa mwen k fè mizik la, mizik entèl pa bon. Piske pa mwen k fè manje a, manje entèl pa bon. Paske m gon espri krab. Sa vle di, lefètke m p ap avanse, piga entèl avanse. Ebyen, m ap di w sa, zanmi m. Si w ta remake, ou bò kote yon krab, fè efò, rale kò w. E depi w rale kò w, pa retounen. Paske espri krabis la, espri kabann nan, se yon espri mizerab li ye. E m reyalize gen anpil moun ki gen espri sa nan yo. Anpil moun gen espri krab. Youn ap bloke lòt. Youn ap mare lòt. Youn ap batay pou lòt pa janm fè okenn efò. Depi lòt la ap fè efò, li merite mouri. Depi lòt la ap fè siksè, li merite pou fyèl li pete. Mezanmi, li lè li tan. Etanke Ayisyen, pou n retire espri krab la nan nou. Retire espri krab la. Letènèl pa dakò. Krab anndan legliz, krab nan gouvènman, krab nan palman, krab sou Facebook, krab sou YouTube. Li lè pou n retire espri krab la. Se pa paske w p ap fè siksè, sa vle di lòt la pa dwe fè siksè. Se pa paske w p ap fè pwogrè, sa vle di lòt la pa ka fè pwogrè. Moun nan nan fanmi w, si l fè yon siksè, se ou menm ki fè l. Moun nan se Ayisyen parèy ou, si l fè yon bagay, se Ayisyen ki fè l. Ou pa bezwen rayi l, ou pa bezwen detwi l. Ou menm degaje w pou fè pa w. Dakò? Sa se yon mesaj de Coach Renaud, Pastè Renaud. YouTube, Facebook, ou kapab ale la, w ap jwenn mwen pou bon konsèy. Depi w bezwen, jwenn avèk mwen. Mèsi bokou. Retire espri krab la, tande. Krab nan gouvènman, krab sou Facebook, krab sou YouTube, ann retire espri krab la. E sitou krab anndan legliz yo, krabis, krabando, krabann, retire yo. Mèsi.